Pami tou sa k sou latè, se ou m pi konsidere, manman. Pou sa w sipòte pou mwen, lè mwen te nan zantray ou, manman. Chak jou ta dwe yon jounen espesyal pou manman. Ou ta dwe selebre chak jou pou tout sa manman w fè pou ou. Dimanch 31 me, pranplezi.com, Tripotay Lakay, Radio Belo Star, Cool Family ap prezante yon gwo konkou talan pou manman mwen. 3 meyè talan yo ap resevwa lajan kach pou manman yo. Sou latè, prensès ou malerèz, manman se ou k manman. Depi m leve m pa jwenn papa m, se vye manman m k ape lite. Dèfwa m leve m wè l ap Ou ka ekri yon ti powèm pou manman ou. Ou ka fè yon ti desen pou manman ou. Yon ti chanson pou manman ou. Ou ka itilize nenpòt talan pou gwo prim sa a, ki se 20 000 goud kach. Nou genlè pa tande, mezanmi. 20 000 goud kach. Bòn fèt manman, bòn fèt manman, bòn fèt manman. Nou ta dwe di w sa chak jou. Bòn fèt manman ankò. Pou plis enfòmasyon oubyen kòman pou w ka enskri nan gwo chenn konkou sa a, jwenn avèk nou nan chat Pran Plezi a, sou foremzafènou.com, nan Tripotay Lakay, koute Radio Belo Star. Pye kout pran devan, mezanmi, pye kout pran devan. N ap kòmanse resevwa talan samdi 23 me a minui. Ou gen jiska dimanch 31 me pou w enskri nan konkou sa a. Pou tout regleman ak tout fason pou enskri, kouri ale nan pranplezi.com. Kontakte nou, mezanmi, kontakte nou. Pye kout pran devan, pye kout pran devan. Pami tou sa k sou latè, se ou m pi konsidere, manman. Pou sa w sipòte pou mwen, lè mwen te nan zantray ou. Maman, tu demeures pour moi une source inépuisable de bonheur et de joie. Maman, oui, je t'aime, je chante. Dedye mizik sa a manman m. Tout fanm sou latè, prensès ou malerèz, manman se ou k manman. Depi m leve m pa jwenn papa m, se vye manman m k ape lite. Dèfwa m leve m wè l ap kriye. Danse manman mwen, ka danse manman mwen, ka bòdya manman mwen, m pap ka peye w sa mwen dwe w. Manman cheri, se ou sèlman k ka rakonte mwen doulè, soufrans, toumant, lapenn kote pase. Je ne peux t'oublier, maman, pour tout ce que tu as fait pour moi. M ape di.